Poutèt pitit mwen m fè rezèv. Selon ou menm poukisa yo ta va akize w ke w se Menm mwen m pa konnen. Madan bandi? Mwen gen voice mon bon Similòm ki sou fi ki nan men telefòn, nan telefòn iPhone mwen. M ale Boston mars 2022. M gen viza ameriken, m gen kat bilongè, sa vle di m lib. M poko chanje nasyonalite m. Men lòt ane si Dye ve, m ap gon British passport. Men moun yo akize w se madanm li, ou pa janm wè l yon jou, ou pa konn pale avè l, ou pa gen nimewo telefòn li? Nan moman yo, bon m pa t konn misye antanke bandi yo. Se sa gen 3 mwa depi fiyanse m FBI chache misye bon mwen. Lè l fin chache misye bon mwen, li email komisè Muscadin di, li fin pale ak komisè Muscadin di cheri si w gen kran, al jwenn komisè Muscadin. M pase pa Ansapit, pandan Santo Domingo, m pase pa Marigo, m pran yatch, lè m rive Ansapit. M soti sou fwontyè. M pase pa Ansapit. M pase Marigo. M ale kay komisè Muscadin. Sa vle di laprès wè m deja. Sa fè dezyèm fwa mwen vin devan laprès. Twazyèm fwa, m ap akonpanye avèk FBI mwen pou m fè yon live anndan lakou anbasad ameriken. Jodi a la, ou vini devan laprès pou fè konnen ke ou pa gen okenn lyen avèk bandi sa yo ta va di ke ou se madanm li an. Non. M pa konn meyè a. Meyè a, si l ta di li konn Mathieu Josiane, se pou zam ki nan men l la bay pou polis presyon pou Bondye al Afrik Ginen an paske m se yon manbo. Men ou menm, men ou menm, ou soti nan menm zòn avè bandi sa. M pa konn kot bandi a soti non. Mwen menm se Mathieu Josiane, m fèt Gonayiv. M se yon Gonayivyèn. Ou grandi Gonayiv. Exactly. Men bandi sa nan ki zòn li ye, l ap dirije? Ki zòn l ap dirije? Bon, mwen nan, paske m fè nouvèl anpil, m tande zòn Lakwa Peri sa se pa l. Raple nou non w ankò. Mathieu Josiane, m gen pyès m ka idantifye m. Mèsi madam. Alright, thank you very much. God bless you, right? Mèsi.